Coucou my loves, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. E jodi an nou pral prepare gratine o vejetal. Touswit n ap pase nan preparasyon an. Mwen te deja gen pwalon mwen ki ap cho. Mwen ap ajoute yon ti bè ladan, mwen ap fonn bè a e aprè mwen ap sote zonyon ladan li. Mwen ap byen melanje yo jiskaske tout jwenn bè. Apre sa, m ap kite yo pou yo kapab fè yon ti fri jiskaske yo kuit. Mwen p ap kite yo pran koulè, mwen ap jis kite yo pou yo kapab kuit. Apre sa, mwen ap retire yo pou m mete yo nan yon lòt resipyan pou m kapab pase ansanm avèk lòt engredyan ke nou ap itilize. Mwen tounen mete menm pwalon an sou dife e mwen ajoute yon ti bè ladan e mwen pral sote lay ladan li. E touswit apre mwen fin mete lay lan, mwen ap ajoute vyann mouli mwen ladan li. Mwen itilize vyann poul, men ou kapab itilize vyann bèf tou. Donk, wè, se ap chwa pa ou. Ok? Kounye a, mwen ap byen melanje li pou lay lan kapab byen penetre nan vyann nou an. E answit, m ap genyen pou m kapab ajoute epis ladan li. Epis sa, mwen, sa pa gen twò lontan ke mwen te pataje l ansanm avèk nou kote ke mwen t ap prepare l. Si toutfwa w ta renmen konnen kijan mwen prepare epis, si ou poko gade videyo sa, m ap envite w al gade li. E mwen ap fè an sòt ke mwen mete link videyo sa anba e resèt nou pou jodi a pou nou. Ok? Kounye a mwen ap ajoute adobo ladan li. E mwen p ap ajoute sèl, mwen ajoute origan. E answit, mwen ap ajoute yon ti paprika ladan, li rele pimentón an espanyòl. E mwen ajoute li. E mwen ap ajoute yon ti poud moutad ladan li. Si nou gen likid lan, nou kapab toujou ajoute l paske likid lan li vrèman gou ladan tou. Men mwen itilize poud la de preferans. Mwen pa ajoute sèl ladan paske adobo a gen sèl epi epis ke mwen te fè an, li te gen sifizamman sèl. Donk mwen pa ajoute sèl ladan ankò. Apre mwen fin byen melanje yo, mwen ap kite l pou m kapab pase nan lòt preparasyon. La mwen deja genyen moul mwen ansanm avèk mwen, mwen ap bere li ansanm avèk yon ti bè. E apre mwen fin bere li, m ap genyen pou m kapab kòmanse ranje vejetal mwen yo ladan, ki se pòmdetè ansanm avèk kawòt. Mwen te koupe 2 grenn pòmdetè ki nan gwosè nòmal e mwatye nan yon grenn kawòt. Si ou ap fè plis, ou kapab mete plis, konsa tou ou kapab mete mwens. Sa pral depan de kantite moun w ap fè l pou li an, epi gwosè resipyan ke w ap itilize an. Ok. La mwen sanse fin ranje yo. Mwen pa twò fò nan mete yo an òd. Donk, se sa m te kapab fè. Donk, se li mwen fè. E mwen genyen krèm sa ansanm avèk mwen, se li menm mwen pral itilize. Mwen ajoute yon grenn ze ladan. Mwen pa t rann kont si mwen pa t ap anrejistre l. Donk, se sa k fè nou pa gentan wè lè mwen ajoute ze an ladan. E kounye a, mwen ap ajoute yon ti krèm fre ladan, yon ti krèm lèt fre, pou l kapab pi likid. E si ou ta renmen wè fason ke mwen te prepare fas sa a, anba videyo an, mwen ap kite link videyo sa pou ou, yon fason pou kapab konnen fason pou prepare fas lan. E tou guys, mwen vle fè nou konnen ke Jenny Loves Kitchen sou tout rezo yo. Ou kapab chèche nou sou menm non sa ki se Jenny Loves Kitchen, se avèk non sa w ap twouve nou. Ok guys, nou vrèman konte sou sipò ke ou pral ban nou. Kounye a mwen ap ajoute vyann mouli ke nou te prepare an ladan li e mwen ap genyen pou m kapab mete rès krèm lan sou li. Toutpandan mwen ap kontinye, mwen vle pran yon ti tan pou m kapab remèsye nou chak grenn ki toujou ap sipòte chanèl Jenny Loves Kitchen nan. Mwen vrèman apresye sa guys, nou pa imajine. Mèsi pou sipò nou, pou lanmou ke nou toujou ban mwen. E mwen ap mande nou pou nou kapab kontinye sipòte mwen jan nou kapab nan yon kòmantè lè nou renmen videyo yo oubyen nou pataje yo. Nou kapab sipòte jan nou kapab guys, e mwen vrèman apresye sa. Mèsi anpil anpil. Kounye a mwen ap ajoute koujèt ladan, nou kapab konnen li sou non soukini. Mwen koupe l an wondèl, se yon grenn mwen te genyen la, mwen koupe li an wondèl e mwen ajoute li. La mwen ajoute zonyon ke mwen te fri depi nan kòmansman guys, mwen ajoute li sou li. E mwen ap mete yon fwomaj sou li ki rele fwomaj gouda. Bon, li rele gouda an espanyòl, men mwen pa vrèman konnen non l nan lòt lang. Donk, nou kapab jwenn li an Repiblik Dominikèn. M pa konnen si yo vann li lòt kote epi ki non li genyen. Se li menm ke mwen ap ajoute sou li. Oubyen tou, ou kapab ajoute fwomaj pamezan sou li. Apre sa, mwen ajoute kèk fèy fwomaj mozarela sou li. Si ou vle, ou kapab mete lòt fwomaj ke ou abitye itilize sou li. E mwen ap mete l nan fou pou anviwon 30 minit a 270 degre. La, nou kapab wè li gentan nan fou an, e mwen ap veye li, e pou m kapab wè kòman evolisyon an ye. E apre 20 minit te pase, mwen te panse ke li te fin bon, piske m te wè li te kòmanse pran koulè, mwen pa t tcheke li vrèman. E la mwen ap ajoute pèsi fre sou li. Men mwen te oblije mete l nan fou ankò pou m te kapab jwenn rezilta sa, guys. Nou kapab wè ke mwen te gentan fann ni tout bagay, men mwen te oblije tounen l nan fou ankò. E wi guys, sa se rezilta graten o vejetal nou an. E mwen vrèman espere ke li te itil nou, li te enspire nou, menm jan de grenn pòmdetè ki t ap pouse flè te enspire m pou m te kapab pote ti resèt sa pou nou. Se konsa tou mwen espere li enspire nou pou nou kapab al prepare l lakay nou. Mèsi paske nou t ap gade videyo sa. Si w te renmen videyo an, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote. E si w poko abone ansanm avèk chanèl la, m ap envite w abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa. E aktive bouton notifikasyon an yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!